sa, sa w genyen fi? Sa w vin la tou fache, tou move, kòman sa? E konsa, oh, sa w genyen menm? Malad, baby. Malad? Wi. Ki maladi w fè la menm? Wè, dat kòk ou ap chante pou mwen, li resi fon albòm. Dakò. Atis ou ye kounya w ap deklame? Kòman m ap deklame a? Sa w vle di la menm? M ansent. Ou ansent? Wi, m ansent. A men kòman albòm ou di ou fè? Ayè lòt atis ki te featuring avè yo a. Kisa? E sèl ou m te gen cheri, pou ou m ansent. Bon albòm ou di ou fè cheri. Pou ou m ansent. Lòt atis ou te met sou albòm nan al dèyè yo, lè fini wa vin dèyè m. Kòmsi ou pa konprann sa m di w lan? Kòman m pa konprann nan? A men chèche konprann li tande. Bon albòm ou di? Bon albòm ou di? Hey! Men sa w ap fè. Al dèyè tout lòt atis ki te featuring sou albòm nan, pou n fon chita pale tande, pou n kilè n ap fè vòt sinyati a. Sa nan men w, m ap vin sou an granmoun. An ok. Albòm ou pran m pou makak.